Wi moun. Epi tout moun ap kite peyi a, sa k pral Kanada, sa k ap vin New York, sa k al Chili. Epi lè moun yo rive nan peyi sa yo, ou wè se yon pakèt brenn yo ye. Donk nou pa gen pwoblèm teritwa, nou gen pwoblèm konpòteman nan peyi nou, lakay nou. So m ta swete ke nou gade tèt nou pou n konn sa n ap fè avèk tèt nou. Epi lè fini pa lage bagay la sou do yon nèg, pa lage l sou do prezidan, sou do nèg. Tout moun gon travay pou l fè. Tout moun. Gen de repòtaj k ap fèt sou Ayiti la, se pa sa Ayiti ye. Gen de bagay Ayisyen ap di sou Ayiti, e pa sa l ye. Nou gen pwoblèm nou, fò n rezoud pwoblèm nou. Gon pakèt pwoblèm Jamayik, Jamayiken pa janm kanpe la ap pale peyi yo mal. Yo pale de bèl kote yo. Yo pa pale de kote ki gen pwoblèm yo. Yo konn sa y ap fè a. Men yon nèg ki fè sa konsa, pran l foure l nan mouda w. Yeah, foure l nan dèyè w, nan dèyè w, nan dèyè w, dèyè w. Egare. Mete l nan dèyè w. Fò m konnen dèyè w laj, mete 3 dwèt pito. 3. 3. Mete tout, mete tout. Mete tout gwagwa, egare, enbesil, nèg lèd. Ou k chèche l. Ou k chèche l. M ap toujou fete. M ap bwè gwòg, m ap joure. M ap bwè gwòg, m ap joure. Wi.